Kòman nou ye? M espere nou anfòm avèk Jezi Kris. Sa fè lontan m pa fè yon ti videyo. Nou ka konstate deja la se lòt nivo. M panse ke Lesenyè ap fè plis gras toujou paske ènmi ap frape pandan peryòd la. Depi w wè Satan ap pede poze reyaksyon, sèke Bondye te gentan fè yon aksyon pou ou. Gon jan w ap avanse nan levanjil la, depi w wè w pa resevwa kèk ti frap, ou mèt ranje kèk bagay nan ou menm. Paske souvan ti frap yo se yon prèv ke w gen yon koneksyon avèk Bondye. Ayisyen se sèl jij nan dosye pa w, men yo se sèl avoka nan dosye pa yo. Gen anpil moun k ap pede tag mwen k di, Frè Gab, kisa w panse nan dosye Rocky James la? Kisa w ap di? Dabò, m pa pi byen plase pou m ta jije. Okontrè, lè yon moun tonbe devan w, se pa dan w pou w griyen sou li, se kote l tonbe a pou w wè kote k glise a ou menm pou w janbe pou w ka ale. Paske dèfwa Bondye konn kite yon moun tonbe devan w, se pou w ka wè wout la glise. Pa etone w menm moun k ap priye ansanm avèk w, lè w di Bondye efase pwoblèm yo, pa etone w si w wè menm moun sa yo disparèt. M toujou swiv gen anpil moun k ap di ou pa gen dwa jije, e pa vre. Bib la e pa sa l di. Bib la di konsa, Ne jugez pas selon l'apparence, mais jugez selon la justice. Si w ap viv mal, m gen dwa di w ap viv mal, e pa jije m jije w pou sa. M ba w verite. Si w vòlè, m di w vòlè, e pa jije m jije w pou sa. M jis ba w verite. Ou gen mari moun nan men w, m di w ou gen mari moun nan men w. E pa jije m jije w pou sa. M jis ba w verite. Gen anpil moun kon ti jan ipokrit, ou konnen si n te nan plas Rocky James nou pa t ap menm fè 2 semèn. M analize plizyè fasèt lakay misye. Premyèman, Bondye bay misye yon charite ekstrawòdinè. Kòb misye, se kòb tout moun. Machin misye, se machin tout moun. Alepòk, misye te ede m pou m fè videyo ti kal nan temwanyaj la. Misye te pran tout chaj yo sou do l. Misye di, Frè Gab, monchè, n ap avanse, m pral fè nenpòt 6 videyo pou ou. Byenke se yon sèl nou te fè. Sa rive pandan peryòd yo, li pran kèk fay, li pran kèk reyon. Mwen menm ansanm avè l yon ti jan vin kòmanse vin dozado paske mwen menm m pa ka twò ipokrit. Lè yon moun ap viv mal, m ap di w w ap viv mal. Lè w fè yon bagay ki dwòl tou, m ap di w fè yon bagay ki dwòl. Sa k rive misye a, nenpòt moun ki espirityèl ka jije li. M wè gen anpil moun k ap pede pale misye k pran, misye k kloure misye. Sa k rive misye a, se yon frap li pran, se yon reyon l pran wi. Moun ki espirityèl ap konprann sa m ap di a. Ou imajine w nèg la te konn ap chante kanaval. Nèg la rete l ap chanpyon kanaval pou kont li l te ye. M ap pran pwen sosyal la, apresa m ap pran pwen espirityèl la. Avan Rocky James konvèti, bagay yo te yon jan bèl pou misye. Nèg la te konn ap antre nan palè lè l vle. Egwi nèg la te toujou sou F. Nèg la te gen yon vi l te konn ap mennen, nèg la te gen sponsò. Men imedyatman, nèg la chwazi pou l abandone tout sa yo. Ou konn tout sakrifis ke l fè. Kounye dyab la ki te gen tout bagay nan men l, k ap kòmanse ap repran tout afè l. Ou konn konbyen fwa l fè jounen san manje? Ou konn konbyen fwa l dòmi nan lari? Ou konn konbyen fwa patnè l lage l? Levanjil ke w vle l ou pa nenpòt moun pa ka fè l. Paske se yon vi de lit li ye. Ti nèg la te abitye avèk jan de sistèm nan, li te gentan gate nan mond lan, li te ka jwenn 10, 15 mil dola ameriken lè l te vle. Kounye a lè l vin konvèti, gen de bagay li te konn ap fè l pa ka fè l. Gen de chante l te konn ap chante l pa ka chante l. Gen de bal li te konn ale l vin pa ka ale ankò. Kounye a la ou vin konprann ekonomikman misye vin bese. Lè l vin bese ekonomikman, sa t ap toujou fè yon jan pou l tante l. Men pandan tout peryòd li fè l ap reziste yo. Konbyen fwa gon moun legliz ki te vin sipòte misye? Konbyen fwa gon moun legliz ki te pran misye pou te mete l anba zèl li? M konn kèlke grenn ki te eseye. Men gen anpil moun se pou views yo te bezwen misye. Gen anpil moun ki te bezwen misye pou yo te pran misye pou yo moutre ke y ap mennen misye. Men e pa anpil pastè k ka mennen yon jan de nèg konsa. Yon nèg a te lou! Kounye a n pran pati espirityèl la. Ou panse ke yon nèg ki te konn ap chanpyon kanaval li te pou kont li? Menm si nèg la pa t konn ap jete dlo. Menm si nèg la pa t konn antre nan nenpòt sèk mistik li te ye a. Demon envesti nan li. Ou dakò ou pa dakò, paske kanaval ke w vle l ou pa yon moun ka rache m ou ka touye m, se yon bagay satanik li ye. E sa fè w ap wè yo fè l mèkredi lèsann, kote a chak fwa moun yo fin fè 3 jou y ap fè bòdèl, yo vin vide sann sou yo devan Bondye pou y ap imilye yo dan le jeûne. Ban m konbyen kanaval ki fèt pou pa gen san k koule? Ban m konbyen kanaval pou wè nèg la k ap yon tchatcha pou l ap gade yon frè parèy li, yon moun ki gen prèske menm san avè l, pou l fou yon tchatcha nan je l? An palan de kanaval, m te pran 2 ti kalòt anlè. Hum! Li rè pou nèg k ap moute cha pou pa wè l gon mouchwa pou l pa fè yon bagay kèlkonk anvan l moute non. Tout nèg la ka leve men l li di glwa a Dye, glwa a Dye, Bondye ka avè l men kote sa. An kanaval pa bagay satanik kòmsi w wè jèn fi a rete epi l prèske toutouni li sou yon cha l ap gouye ap voye sigarèt moun ap fimen, moun ap touye moun, moun ap rale bagay, moun ap foure katchapika, pou moun ap pran sereng ap foure anndan moun an l pa bagay satanik. Pou moun nan pran yon boutèy epi l kraze l kraze l nan pilon l kraze l li fè l fen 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 aprè sa l pran l li mete l nan yon laye l ap voye sou moun an sa pa bagay satanik. Pou nèg la rete l pran yon filalegati l pase nan yon jilèt li voye l epi l ap rale an l pa bagay satanik. Ok. Ou wè defile kanaval yo, ou wè degizman yo? Le sang de Jésus. Ok James fin konvèti, ki legliz ki tap jere l? Èske yo te fè kwi dam pou li? Èske yo te mete l chita pou yo di ok James vin pale w, vin pran vi w pou m konn kisa k anndan w, kisa w te konn ap mennen vrèman? Pou moun sa yo chase demon w, kiyès ki te fè l pou li? Non, yo pran nèg la, piske l gentan fin konvèti. E sa fè wè legliz pwotestan mèt gen pwoblèm avè m, paske yo ka fè tout bagay sof levanjil, y ap fè afè pa yo. Alepòk pwotestan tèlman ap pran pòz li zele l moutre l spirityèl ke tout moun, li di w entènèt e bay dyab. Kounye tout sou Facebook live. Nèg apèn fin konvèti yo gentan pran nèg la ap mete nèg la sou chè ba nèg la mikwo ba nèg la chante konsa w rete pou chante a. Menm Jezi Kris avan l te rantre dan le ministè li fè prèske 30 an l ret tann wi jiskaske pou l plonje dan lèzo di batèm. Imedyatman l fin plonje dan lèzo di batèm satan anvayi l wi. Imedyatman l fin batize, Satan anvayi l pandan 40 jou l ap tante l wi. M gen dwa pou m pale de sa, paske mwen menm m te konn fè swivi ansanm avè l nan inbox mwen pou m di, a monchè, avanse brother, m te konn ap ankouraje l, epi lè l kòmanse ap fè de choz ke mwen menm m poko ka konprann, m di l negatif. Li moutre ke l konn levanjil pase tout moun. Levanjil, menm si w te gen 40 an, depi w fin aksepte Jezi Kris, ou se yon bebe espirityèl, ou sipoze chita pou yo met manje nan bouch ou. L ap tande evanjelis Telor ki se yon wen, ki se yon sèvitè Bondye, ki se yon sòlda k ap batay. Men gen de pawòl evanjelis Telor ka di, si w pa gen anndan w poko ka sipòte yo non. E sa fè apot Pòl t ap pale de lèspirityèl. Fò w chita pou yo met ti manje nan bouch ou anvan w kanpe pou w ka sèvi moun. Enben, sa k rive l, li se yon bebe espirityèl, yon nouvo konvèti, yo pran l, yo batize l, yo gentan ba l ministè, yo gentan ap preche sou chè, l al nan kwazad, l ap frape dyab, epi ènmi an just repwè l. E konsa Satan ye. Konnen l ap montre w ke l ap fè levanjil, l ap di w levanjil nan bay. Men kòman Bondye ye? Bondye ap jis tann li, epi Bondye ap rekipere afè l ankò. Ke w vle l ou pa, swa w fè levanjil la de bra dèyè, swa w fè levanjil la dan rache, swa w fè levanjil la nenpòt jan li ye. Men sèlman, sèl sa m konnen Bondye pa konn pèdi afè l konsa. Moun pa ka pase Bondye nan tenten. E tèt ou ap pase nan tenten. Sèlman sèl sa m ka di l, ke Jezi Kris toujou renmen l. Paske la si w ta mande l, l ap di w li konvèti. E konvèti kisa l ye? Se pwodui des œuvres dignes de la repentance. E mwen menm m ap lapriyè, se sèl sa m ka fè. Paske youn nan bagay ke Satan fè pi byen, se diskalifye moun. Youn nan bagay Satan fè pi byen, se sal non. Depi non misye gentan fin pran la tankou blofè, menm si l fin konvèti vre, gen moun ki pap janm tande l wi. Gen anpil pwotestan ki pa ka lonje dwèt sou misye, paske l fè pi mal. Yo poko kenbe w, men gen yon bon jou kanmenm, rido ap desann, foup, epi Bondye ap just montre tout moun vrè vizaj ou. Gen anpil moun mwen k ap griyen dan sou misye paske yo di misye chite pou 15 mil dola ameriken. Men gen pwotestan m konnen 1000 goud fè l fè tout tenten ki gen nan mond lan wi. E dayè lè w wè yon moun chite nan levanjil, e pa jou a l chite, li te gentan la deja, jis kon okazyon k parèt ki fè Sa k te anndan an parèt deyò. Kidonk, misye pran nan sa l pran la paske l pa respekte les normes de l'évangile, les bases de l'évangile, les lois de l'évangile, li pa aplike youn. Li just rete l konvèti, epi l ale l gentan kòmanse ministè l. Apot Pòl ki apot Pòl te chita l tande, li resevwa enpozisyon de men l fè sa l ap fè a, l te gen yon nonb de tan. Oki James fenk fin konvèti, yo lage l, yo gentan ba l mikwo, l ap preche kwazad. Epi ènmi an jis pase. M pa pral di m ap priye pou li, m pral lapriyè, non, gen bagay m ka parèt tankou yon gwo ipokrit, men m ap toujou lapriyè pou li. Men li menm tou l bezwen jis pran konsyans pou l wè wout sa li ye a l pa bon paske levanjil pa melanje. Se swa w la, se swa w pa la, sinon apre twa w ap pran, twa w ap sot tonbe. E misye nan gwoup li an, yo ka mete l deyò trè byento, batay ka mete, e sèl sa m konnen, lè Bondye ap imilye w, li imilye w devan tout moun pou tout moun wè pou ou menm pou chwazi desann pou l ka moute avè w. Paske lè w moute, Bondye ap plat ou. Moun pa konn pase Bondye nan betiz. E tèt ou ap pase nan betiz. Bondye beni w, Bondye ansanm avè w.